Rete sou videyo sa, pa pase l san w pa gade l. Nan videyo jodi a mwen pral pale nou de fwi sa yo rele papay la. Mwen pral di nou peyi dorijin li e ki byenfè li pote pou kò nou lè nou konsome l. Non pa m se Chrisler Vilcin. Sou kont TikTok sa nou pale de agrikilti, istwa. An gwo nou kreye kontni k ap valorize peyi Dayiti. Si w enterese pa jan de kontni sa yo, pa ezite abòne ak kont lan. Pase sipòte nou, pou sipòte nou gen plizyè fason ou ka fè sa. Ou ka al abòne ak Di Laverite sou lòt rezo yo, oubyen klike sou pwofil TikTok la, anba pwofil TikTok la wap wè yon link klike sou li achte yon kado pou platfòm Di Laverite. Byen rapid nap tounen nan sijè videyo a. Papay ki gen non syantifik li ki se Carica papaya, se yon fwi ki gen orijin li nan peyi Meksik. Se yon fwi ki rich an vitamin A e C. Li gen anpil fib, li se yon antioksidan e li plen potasyòm. Papay se yon fwi lè w konsome l li elimine toksin nan kò w e li aji kòm yon anti-enflamatwa, yo sèvi avè l tou nan fabrikasyon pwodui kosmetik. Bon brèf pou videyo a pa twò long, n ap fini l la. Pa ezite kite yon like si w te renmen l, di m nan seksyon kòmantè a kijan w renmen konsome papay. M ale n ap retwouve m nan yon lòt videyo.